Medam kouri. De prensip pou n gen lè nan mari moun. Premye prensip lan. Nan moman nèg la mete w chita li di w cheri, mwen gen fanmi, m gen madanm mwen, m gen pitit mwen respekte sa. Paske l pa t mete yon zam nan tèt ou. Ou te deside nan relasyon avè l, ok. Li te deja di w gen fanmi, ou wè sa k rele fanmi an, ou depoze sa w ba l respè. Pandan w ba l respè, se pa paske w fenyan. Ou jis ba l respè paske l gentan mete w alèz. Ou konprann sa m di w lan? Li mete w alèz, fanmi an pa gen anyen pou l wè avè w. Madanm nan, madanm nan ekri w kanmenm. Madanm nan ka ekri w sou telefòn oubyen l joure w, ti bouzen ti sesi. Depi moun nan pa manyen w jis bloke l. Ou nan lari w ap vini, nan kote w ye a ou tande l ap pale anpil. Si w ka etire kòlè w etire l, sa pa rele fenyan. Bon yo gou avèk mari moun yo vre. Lè w pran yon bagay ki pa pou ou, sa yo ka fè, yo ka ba w, mete w nan prizon, yo ka menm tiye w menm. Men se menm bagay lan. Li pa pou ou, poukisa w nan bezwen nan diskisyon? Ki diskisyon w pral fè yon moun ou a mari l ap joure w, kisa w pral di?